Bonjou, bonswa tout moun, mwen salye nou. Byenvni sou chanèl Gentilman Conseil. Se te yon plèzi pou m ansanm avèk nou jodi a. Jis pou m pote ti bout videyo sa pou nou ki se detèminasyon plis pasyans egal rezilta. Mwen vrèman kontan e m salye nou a chak moun ki pral gade videyo a e mwen salye a chak zanmi tou ki abòne e a chak sa k pral abòne. Mwen salye nou, m ap di nou si nou vrèman apresye videyo a pa bliye abòne avèk chanèl la e nou p ap regrèt. Nòmalman, anpil moun genyen detèminasyon men yo pa gen pasyans. Se vre yo konn eseye yon bagay, jodi a yo eseye, demen yo eseye, apre demen yo fon kraze kite sa. Yo konn jwenn kritik sou wout yo kèlkonk, kritik la konn fè yo di bon, pliske anpil moun ap kritike m, m oblije kite sa. Men pou w rive, fòk ou vrèman ou pa viv pou moun. Non. Depi w viv pou moun, ou pa ka rive. Fòk ou toujou mete nan tèt ou, se pa tout sosyete a k ap renmen wè sa w ap fè a. Anpil moun ap kritike w malgre w sou bon wout. Anpil ap di w kenbe la, men anpil moun tou pral di w yo regrèt sa pou ou. Men senpleman se ou menm. Jis vize ki kote w vle ale a. Egzanp, ou prale lekòl, ou se yon elèv ki vrèman kreten, yo pral di, jan elèv sa kreten an, mwen ou menm m pa kontinye lekòl ankò. Men, pliske ou gen yon deviz ki kote w vle ale, pèsevere, w ap jwenn rezilta a kanmenm. Men fòk ou gen pasyans e fòk ou gen detèminasyon. Se vre, jodi a ou gen dwa leve, ou al mande yon moun. Li ba w jodi, demen si Dye vle li ba ou, men apre demen, ap gen yon kritik kanmenm. L ap fè yon ti kritike w. Ou al mande prete, jodi a ou mande prete demen si Dye vle, apre demen kanmenm fòk ou remèt li. Yo ka menm di, yo p ap prete w ankò. Men, ann pran yon egzanp ki trè klè. Si ou se yon moun, w ap viv, vrèman ou avanse lekòl, se pa t sa ou ta sipoze fè. Men lè w gade, ou wè sitiyasyon lavi a difisil pou ou. Tout kote ou depoze CV, anyen pa mache pou ou. Ou konn koud pa vre? Eseye koud. Rad la se yon moun ki pou mete li. Ou se yon dam ou konn vann aleken, ou konn fè aleken trè byen. Vann aleken w. Lè sa a, sa ap vrèman difisil pou moun vin derespekte w. Se vre anpil moun pral di, yon vye machann aleken, men toujou konnen ou gen yon plan. Èske se nan aleken w ap rete toutan? Non. Ou k ap koud rad la, èske se nan koud rad la w ap rete tout? Non. Ou gen dwa pa rete nan koud rad la toutan. Ou gen dwa pa rete nan vann aleken an toutan. Sa se deviz ou, detèminasyon an ki kote w vle ale. Fòk ou gon plan. Ou kòmanse la, ou ap fini la. Sosyete a mèt ap kritike w, lè w se yon moun ki gen yon plan, ou pa viv de sosyete. Ou viv de ki kote ou vle ale e ou viv de ki kote ou vrèman ou vle rive. Se sa ki deviz ou. La, lè sa a, ou pa viv pou pyès moun. Ou se yon moun, se bourèt la w ka pouse. Olye w al mande yon moun, mande l jodi, mande l apre demen pou l ap kritike w. Ou ka pouse bourèt la, pouse bourèt ou. Se pèpè a w ka vann, vann pèpè a. Se dlo a ou ka vann, vann dlo a. E w ap jwenn rezilta a kanbyenmenm. Pa dekouraje, pèsevere, w ap wè rezilta ou ap tonbe kanbyenmenm. Men fòk ou gen yon plan de demen. Si ou pa gen yon plan, w ap echwe. E nan plan de demen an, fòk vrèman ou gen pasyans. Pa bliye pou w rive nan chak sa w ap fè, fòk ou oblije gen pasyans. Si w pa gen pasyans, ou vrèman ou pap ka rive. Pouse bourèt la pa vle di annik ou rive nan bourèt la efektivman lajan ap tonbe pou ou. Non. Vann aleken an pa vle di menm jou w vann aleken an w ap rive grandam. Non. Men fòk ou gen pasyans pou w pèsevere. Pa bliye, nou chak moun ki ap gade videyo sa, m ap di nou, nan sa w ap fè a, ou se yon bòs mason, pèsevere ladan l. Tout sa w ap fè, fè l avèk yon detèminasyon e plis pasyans. E w ap jwenn rezilta a kanbyenmenm. Menm si sosyete a ap kritike w, menm si yo ap pale w mal, yon jou kanbyenmenm w ap rive. Men fòk ou gen pasyans plis detèminasyon. Pa dezespere. Sa pa vle di si ou se yon bouretye, se nan bourèt la w ap mouri toutan. Men pliske se pa plan sa ou ka kòmanse, ou kòmanse pa li. Sa pa vle di si w se yon machann dlo, se nan dlo a w ap mouri toutan. Men pliske se pa dlo a ou ka kòmanse, ou kòmanse pa li. Jodi a ou ka se yon moun k ap vann aleken. Demen si Dye ve, moun ki gen restoran yo ka gen yon restoran tankou yo tou. Ou se yon moun ki gen dwa kondi machin pou moun. Met nan tèt ou demen si Dye ve ou ka gen yon machin konsa tou. Men fòk ou pa awogan. Fòk ou vrèman gen pasyans lakay ou. W ap wè rezilta ap tonbe. M ap di nou, chak moun ki gade videyo sa, gen pasyans lakay ou, gen yon detèminasyon, ki kote ou vle ale. Jodi a se vre ou ka nan chomaj. Jodi a tout moun gen dwa di sa yo vle sou ou. Men pa gade de sa y ap di a. Jis fikse zye w ki kote ou vle ale a. Ou ka se yon moun chak jou w ap leve sak pou moun tout bon. Leve sak, leve sak, yo ap kritike w. Men leve sak la avèk yon detèminasyon. Leve li avèk yon objektif plis pasyans lan, w ap jwenn rezilta kanbyen menm. Rezilta sa a kapab se pa gen moun k ap vin fè kont lakay ou pou lajan, pa gen moun k ap ka derespekte w a se sans paske se sa w leve a se pou kòb ou leve li. Men se pasyans e plis detèminasyon. Ou swete gen yon bon machin? Pasyans. Ou swete gen yon bèl kay? Pasyans e detèminasyon an, dakò? Detèminasyon an se nan travay ou, ki kote ou vle ale e l ap rive. M ap di chak moun ki gade videyo a, si w renmen li, e pataje videyo a pou plis moun ka tande li, e si w vrèman renmen li, pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Gentilmon Conseil. Dakò, mèsi, se te yon plezi pou m te avèk nou.